Al nan psikyat. Al depoze. Al depoze. Al depoze. Sa se moun ki retire maji a. Sa se moun ki retire bay maji. Se bay la depoze, depoze. W ap fout fèmen do w, rasta ak blouz. Delenkan abiye. Fè rapid jounalis. Ak ki radyo m annafè? Ak Tele Kapras, de kisa medsen sa yo repwoche w la? Peu importe. M ap reponn kesyon. Mwen menm se Jean Jacques Francillon Timoth. M ap travay lopital la depi 17 an. Sa vle di mwen travay antanke resepsyonis. Men pwofesyon m se sekretè. Sa vle di m diplome an sekretarya. Men mwen menm pandan ke m ap travay la, antanke pwofesyonèl m mezire m a tout sa ki relasyon ak pwofesyonèl. Men tout sa ki touche a maji, maji nwa, maji blanch, depi l vante m m ap wè sa. Paske mwen se Bondye ak syèl la tè a ki deyè do m an antye. Mwen parèt lopital la maten an. M abiye an move nwa tankou bawon. Sa vle di tankou se fanm ki restavèk a bawon. N ap sèvi bawon, n ap goumen. Enben lè m parèt lopital la, laboratwa a fèmen m pa kay siyen. M oblije monte anwo a pou m ay fon va, pou m ay wè ki sa k pase, èske administrasyon an pa relouvri. Lè m parèt mwen wè yon maji sou plas, maji a li menm, s on maji gri ke l ye, s on maji ki pou ki pwovoke kòlè ak tansyon. Se kiyès, kiyès mete maji sa a? Kiyès mete maji sa a? Se kiyès ki mete maji a? Kiyès ki mete maji a? Enben, se medsen an ki te vin frape biwo a. Pow! Pow! Pow la! Kijan medsen sa rele? Kòman l rele? Kòman l rele? Se yon etidyan ki vann tout pwomosyon an pou l kapab satisfè dezi li, pou l kapab vin yon medsen, tankou se m ta ka di w medsen ki kwafe tout yon rejyon. Kòman, ou konnen etidyan sa byen? Sa gen sa gade, sa gade, mwen sa gade. Sa se chandèl nwa. Se devan jounalis la pou m repoze. Dakò, ann ale. Malfektè. Malfektè, peu importe. Je fais tout en public. Si je dois vous croquer, je vous croquerai en public avec ta blouse même. Voici. Sa se sa ki nan bagay la, sa se ok. Voici. Eh, c'est vous qui avez peur. Moi, je n'ai peur de rien. Vous voyez, j'ai touché ça sans gants. Donc, voici. Donc, si je suis assis en haut, si je suis assise, je fais une faute. Si je suis assise à mon bureau, le médecin avec sa blouse ne devait pas venir à moi comme un rasta de rue, comme un bandit pour venir frapper avec pour venir m'insulter en tant que femme. Madam, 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 kòman ou fè ou rete anwo, ou chita anwo, ou vin retire bagay san lè nan bon. Parce que ceci a touché ma maison, je travaille ici. Donc c'est tout l'hôpital entier qu'on allait fermer totalement. Donc si je reçois à l'UMF, bientôt d'ici lundi, l'UMF devrait être fermé. Moi, je suis contractuelle et je défends mon emploi. Sa vle di, ou Èske ou ka dekri medsen sa pou nou an kèlke mo? Medsen sa w ap pale de li a. Je ne sais pas. Il est parmi cette profession. C'est de cette profession même qui sa bande de bandits qui doit vous donner cette explication de quoi il s'agit. Vous voyez? Maintenant, je ferme mon téléphone. Je ne suis pas sur WhatsApp moi-même. Je n'ai rien à faire. Voici, voici. Que voici. Voici, voici, voici. Vous voyez, je n'ai peur de rien. Vous voyez? Cela devait semer la panique. Les femmes qui sont à terre. Et c'est vous qui animez la panique. Depoze, depoze. Moi, j'étais sans panique. Mais vous, vous avez paniqué avant moi. Donc c'est vous le problème. Ce n'est pas moi le problème. Depoze, depoze. Je suis désolée de vous avoir dérangé. Donc j'étais en train d'essayer de protéger mes enfants et ma famille. Je resterai Jean-Jacques Francien. Ok, merci, madame. Si vous pouvez me croquer, croquez-moi. Et prends-moi en photo s'il le faut, de profil. Et souvenez-vous toujours de cette petite secrétaire qui travaillait en simple réceptionniste. Non, non, ah, poko. Se Guerrier Moléon Monelien, prezidan komite dè rezidan de lopital inivèsitè Justinien. Ki eleman nèf ki genyen nan mouvman n ap fè jodi a? Depi lòt jou a, ki eleman nèf ki genyen? Nou salye tout oditè, oditris ki ap koute nou sou panèl la. E eleman nèf ki genyen, nou vle atire atansyon depi semèn pase, Jiska rive jodi a, dirijan lopital la ki ap fè anpil manti, e ki ap fè anpil manti sou do rezidan, kote ke nou ka wè nou prezan nan espas la la, yo di ke yo mete lanpadè, alòske yo mete yon seri de ti anpoul nan espas kote ke lopital la aksyon an te rive a, pa gen limyè vrèman, e nan espas ki pi fè nwa pa gen limyè vrèman. Epi nou vle atire atansyon popilasyon an tou sou yon rapèl brèf de fè ki te pase nan nwit 22 mas pou 2023, kote ke nan yon espas ke nou gen ki dèyè a, nou gen yon doktè ki t ap soti nan yon sèvis ki òtopedi ki la, ki t ap al nan chanm li, e ke gen yon koulwa dèyè a, li te gen pou l pase, pandan ke l ap pase nan koulwa a, Gen yon endividi ki te gen yon kagoul ki parèt sou li epi ki mande l, e ki parèt sibitman sou li epi ki di l èske l konnen doktè Jil. Doktè a te reponn non l pa konnen l epi ak yon ton agresan li di doktè a, e ou menm kòman w rele? Doktè a pa reponn e sibitman li rale zam sou doktè a. Kòm ou wè koulwa sa doktè a gentan kouri soti ladan l. La konn gen etidyan k ap etidye, la konn gen kèk ti limyè men dèyè a fè nwa. E se fè sa te pase a anviwon 11 è 30. 11 è 30 e nou menm nou te enfòme de ensidan sa a 11 è 40. A 11 è 50 nou te rele dirijan lopital la ki se doktè Coq ki se direktè medikal pou nou te avèti l de fè a. Nan menm aswè nou menm rezidan nou te kòmanse reflechi diskite sou yon gwoup WhatsApp. An demen maten nou te fè yon reyinyon nan yon asanble jeneral. Nan asanble jeneral la kote ke nou menm nou te pran desizyon pou nou kapab ekri. Pou nou te kapab ekri yon petisyon bay dirijan yo e nou te di dan 24 è, si yo pa reponn nou, nou ap fè yon arè de travay. Men fò nou sinyale popilasyon pou tout moun k ap koute nou la, lopital la repoze sou do rezidan e sou do entèn. Sa vle di, lè pou w wè lopital la ap fonksyone, ou wè lopital la ap bay bon swen, se nou menm ki ap bourike lajounen tankou lannwit, Se nou menm ki nan mache nan chèche sewòm, se nou menm ki nan opere kote ke syè ap soti nan soti nan nou ap tonbe sou malad tèlman lopital la fè nwa, ebyen tèlman pa gen kouran tou. Ebyen pou nou esplike fè sa, nou vle ke popilasyon okouran ke malad yo, yn fwa ke nou menm rezidan nou pran arè de travay a la swit a asanble jeneral ke nou te fè a, malad yo pa jwenn swen, plis malad yo okouran de agresyon fizik ki te rive doktè yo, yo di si yo ka fè yon agresyon fizik sou yon doktè, se pa yo menm malad, se konsa malad yo te arive kite espas la. Ebyen se sa nou vle klarifye pou popilasyon an, pou moun k ap di nou te, pou enfòmasyon k ap sikile ki di nou te rache sewòm nan men malad, nou voye malad ale, nou di sa, nou di sa, sa se manti. E nou se divèsyon yo ye. Nou ap raple popilasyon an tou, nou toujou trè solidè, trè atache a popilasyon. Dayè w ap wè ke yonn nan sèvis ki pa gen nan lòt kote yo tankou iwoloji, se sèl Jistilyen gen iwoloji nan depatman Nò a, iwoloji toujou ap fonksyone. Sa vle di sa se pou montre ke solidarite ke nou gen. Men nou ap raple ke, swit a ensidan sa, nou te gen yon ansanm de revandikasyon. Premyè revandikasyon ke nou te gen se te sekirite. Sekirite nan lopital la, premye ang n ap wè ladan l, se ke lopital la gen obskirite. Lopital la fè nwa. Lè lopital la fè nwa, pa egzanp, nan batiman kote ke nou menm nou rete yo, nan espas lakou lopital la, lè l minwi, depi bò 11 è di swa, w ap wè lopital la fè nwa. E lè lopital la fè nwa, posiblite sa a, kisa gen, gen posiblite pou w fè kadejak swa sou jèn fi, oubyen gen posiblite pou w fè yon agresyon. Ou imajine ke depi pandan plizyè ane, se menm revandikasyon k ap pase. Men dirijan yo, yo toujou woule moun nan farin, bay pawòl chak ane, e n ap raple ke gen plis ke 5 ane yonn dèyè lòt, depi ke Jistinyen toujou nan sitiyasyon sa, se toujou menm pwoblèm ensekirite a. Premye pwen sa nou vle nou wè ensekirite a nan plizyè ang. Lopital la fè nwa, tout lopital la fè nwa, toujou pa gen gaz pou nou fonksyone, pou nou jwenn kouran, pou, alòske, men, lè se dirijan yo ki nan lopital la, toujou gen gaz yo menm pou yo fonksyone. Nou vle atire atansyon sa. Nou vle atire atansyon sou ensekirite lopital la, nan sans ke gen yon baryè ki dèyè a ki toujou rete ouvri, ke popilasyon an ka pase dèyè vin ladan l. Baryè lopital la ki toujou rete de ki devan toujou rete ouvri, e ke lè yon moun ap antre nan lopital la tou pa gen kenn moun k ap mande moun nan pyès pou moun nan bay kòm pyès idantite li. Nou vle atire atansyon popilasyon tou sou ensekirite lopital la, kote ke chak tanzantan ou wè moun ap antre vin mete machin la, yo pa medsen, yo pa pèsonèl sante, gon pakèt moun tou k ap antre vin mete machin, gen yon pakèt moun k ap antre nan lopital la tou, ou pa konn kisa yo menm yo ap vin regle. Nou vle atire atansyon popilasyon tou sou ensekirite kote ke lopital la ki gen yon famasi ki ap fonksyone e ke toutan medikaman ap vini pou lopital la, gon depo ki dèyè a ki yo di w ki gen medikaman, alòske lè ou bezwen yon medikaman, menm yon sewòm ou pa ka jwenn pou yon malad nan famasi a, menm yon sereng e popilasyon Kapwaz la ou Couronne de Sceaux p ap jwenn pou malad la. Alòske lè paran malad la vin ak yon malad ki byen grav, lè ou menm kòm medsen, nou menm kòm rezidan, nou pa gen materyèl yo pou nou ka bay sèvis la, ebyen gen lè yo konn fè agresyon sou nou, yo konn fè kòmsi yo ta vle manje nou. Men nou konprann yo, se pa pwoblèm avèk nou yo gen, pase lopital pa ta dwe pou kite moun nan pou l nan mache nan lari a, soti depi ri 17 pou l al jis ri 0, ri sesi, ri sela nan achte medikaman, alòske lè moun nan se yon kout kouto li pran, lè se yon plè pa bal, se di se yon bal li pran, si ou pa gen sewòm nan sou plas, ebyen moun ap mouri e dèfwa paran malad la, li menm se ou menm ki konnen w gen lopital pou mete tout bagay ladan l, li pap dakò pou malad li mouri epi l gade l wè medsen ap kwaze bwa oubyen medsen ap ba l preskripsyon alòske la nan famasi lopital la li pa ka jwenn medikaman. Nou vle raple ankò, ensekirite lopital la sou ang ke nou gen yon laboratwa, yon laboratwa ki t ap fonksyone, ki te reprezante kòm dezyèm laboratwa nasyonal e ke dirijan sa yo nan pasaj yo, yo kraze laboratwa. Lè yon malad pran bal, tankou mwen menm ki nan chiriji, lè yon malad pran bal nan aswè ou bezwen fè yon emogram pou li rapid pou w kapab antre ak malad la nan sal operasyon pou w sove vi l, ebyen mal laboratwa pa fonksyone. Lè yon malad vini tou, moun nan w bezwen opere l, nan menm ka dijans, kout kouto plè pa bal, ankò leswa ou bezwen yon san pou cross match pou malad la, pafwa malad la fè demach al dèyè san jis Dayabonn pou l e l pafwa ou rive byen ta, lè ou rive laboratwa fèmen, pa gen cross matching. Sa vle di se tout ensekirite sa yo ke nou menm ke nou menm nou ap sibi e nou vle raple popilasyon malgre aksyon ki te fèt la, dirijan yo lè yo monte sou radyo, yo menm fè, yo di se montaj ke n ap fè. Yo di se montaj ke n ap fè e yè nou te tande delege a menm ki menm di ke li pa menm kwè sa n ap di an si se vre. Alòske popilasyon, alòske moun yo okouran, yo klè ke nan dat 24 janvye ane sa, te gon ensidan konsa k rive kote ke yon moun parèt ak yon zam nan baryè matènite a, li mande pou yo ba l antre, li yo pa ba l antre, ebyen rapid li rale zam, zam sot tonbe, bal sot tonbe. Dirijan lopital la, olye yo te ranfòse sekirite lopital la, kisa yo fè? Yo te sèlman fè yon nòt soti e nou gen sa kòm prèv pou yo di yo bay moun sa ki t ap fè travay li a, ki te kanpe nan baryè a, yo ba l kòm, yo di li s on ewo, yo ba l kòm meyè anplwaye nan mwa. Sa vle di, vi medsen ap menase, vi moun ap menase anndan lopital la, ou konprann, timoun ap pèdi nan pedyatri a, men ak tout ensekirite sa yo, dirijan sa yo sa pa di anyen. E n ap raple popilasyon ke yonn nan pwen ki enpòtan paske moun sa yo pa gen kenn sansiblite, yo pa t fèt lopital la, yo pa moun nan Nò, se sa k fè konpòteman sa y ap bay li. E kilè pou yo wè ke afè a te reyèl, se lè ke yo touye yon medsen oubyen lè yo touye yon malad oubyen lè yo touye yon paran malad, ebyen se lè sa y ap konprann ke se pa difamasyon, se reyèl. Alòske n ap raple pou nou fini ke pou zafè ensekirite a, menm pwòp direktè lopital la, yo vòlè telefòn li ankò nan ensekirite. Malgre sa, se neglijans. Anndan pwòp biwo l. Malgre sa, se neglijans. Neglijans, se sa ki ap fèt la. E di la, kounye a la, nou pral touche yon lòt pwoblèm ke nou te touche, ki se dlo nan revandikasyon nou an. Dlo, tout moun konnen dlo se yon eleman de baz ke li. Ou bezwen dlo pou fonksyone. Ebyen nou menm, nou menm nan Jistinyen, nou gen lontan, dlo a, mezanmi, li vin tounen yon liks. Se tankou dlo a pi chè ke lò nan Jistinyen. Pase poukisa ou ka imajine, depi 22 mas, Pou rive jodi a, nou menm kòm rezidan, gen moun ki soti Pòtoprens, Jeremi, ki soti tout kote ki la, yo pa janm ban nou ti gout dlo pou nou fonksyone, pou nou benyen. E nan bòn volonte nou gen pou nou sèvi popilasyon, pafwa nou konn ap fè de twa jou nou pa benyen, nou oblije al jwenn. Al jwenn malad, al bay malad sèvis. Se sa k fè nan desizyon ke nou pran, nou reflechi, nou di ke depi pa gen dlo, nou pa ka jwenn dlo pou nou benyen. Si nou montre avèk nou anlè pou nou wè kòman ke twalèt yo ranpli ak kaka, fò m di kreyòl la jan l ye a, twalèt yo santi, yo sal, e y ap resevwa ka kolera pandan ke dirijan lopital la pa aranje yon fason pou yo mete dlo, pou yo bay dlo nan lopital la. Nou menm nou di ke depi rive yon moman nou pa ka jwenn dlo, swa pou twalèt, pou nou flòch twalèt, dlo pou nou benyen, Nou, depi nou pa ka jwenn dlo tou, swa pou twalèt ki anndan lopital la flòch tou, pase twalèt ki nan chiriji, nan lòt sèvis yo, yo rete santi ak kaka, kaka ranpli yo e pafwa, paran malad tou oblije ap kaka nan sachè pou al jete lòt kote, paske menm si ta gen kèk ti kote ki gen twalèt, dlo a pa gen l. Nou di pou revandikasyon sa, si yo pa ban nou dlo, yo pa ban nou dlo, nou menm nou p ap ka fonksyone. Kounye a la, nou gen yon kesyon de oksijèn tou. Si ou gade anfas an nou an la, lopital Justinien pwodui oksijèn menm. Men il arrive que, malgre se lopital la k pwodui oksijèn nan, oksijèn nan pafwa se 900 dola ou achte yon bonbòn nan pati lopital la, alòske nan lòt pati lopital la ki konsidere kòm byen prive yon gwoup de moun ki se CCU, ki afekte pa yon doktè ki rele doktè Turenne, ebyen la w ap achte oksijèn nan 1500 dola. E pafwa, malad ap mouri pou oksijèn anndan Justinien, se la k pwodui l, ou kapab jwenn oksijèn achte deyò, ou pa jwenn li anndan lopital la, e si gen paran malad tou ki ka temwanye sa. Nou gen plizyè moun ki mouri se paske yo pa jwenn oksijèn. Nou ap atire atansyon. Se. Anvan ale, li divize an 2 pati lopital la, anvan al pi lwen. Li divize an 2 pati? Bon, nou ka di, il semblerait que yo menm yo vann yon pati nan lopital. Paske si w ap vini ou ka wè, lopital la gen sèvis si w ale ladan l, w ap peye 1500 dola. W ap peye 1500 dola. Gen sèvis si w ale ladan l pou yon jounen. Alòske se yon sèl lopital la, se yon sèl lopital la li ye, men il arrive que lopital la genlè gen yon blòk nò, gen yon blòk sid ladan l. Gen yon blòk nò, gen yon blòk sid ladan l. Nou vle atire atansyon popilasyon an sou fè sa. Nou vle atire atansyon popilasyon an tou sou bòn volonte ke nou menm, medsen tou rezidan nou genyen pou nou travay. Malgre yo pa ban nou kouran, y ap fè moun deyò mal wè nou ake blous ki chifonnen, blous ki chifonnen nou pa ka jwenn kouran pou nou repase yo, alòske yo toujou ap di nou gen pwoblèm gaz. Men pandan yo gen bann di nou gen pwoblèm gaz, Lè nou mande, nou di poukisa nou pa janm wè yo lanse yon alèt nasyonal menm jan Bèna Mez konn fè pou di bon e nou pral nan karans an kabiran, si pa gen kabiran nou pap ka fonksyone. Justinien pa janm fè sa alòske nou menm medsen depi apre grèv ki te gen nan mwa mas ke peti pèsonèl tap fè a pou rive jis jounen jodi a nou toujou pa ka jwenn dlo pou nou benyen, nou toujou pa ka jwenn, wi mas 2022 pou rive jodi a nou toujou pa ka jwenn dlo pou nou benyen, nou pa ka jwenn kouran pou nou fonksyone, lopital la toujou fè nwa kon lanp. Alòske toujou pa gen pwoblèm gaz. Pandan ke pa. Gen sèvis yo double. Wi, epi n ap atire atansyon tou gen sèvis ki ap kraze tou. Pa egzanp, lè gwoup dirijan sa yo te la, te gen yon ORL jounen jodi sa, jounen jodi a ORL sa pa la, ORL la kraze, te gen yon sèvis. Kisa ORL la ye dabò? Kisa l ye? ORL la se otorinolaryngoloji. Se pati sa ki li responsab, se yon spesyalite ki pran zòrèy, gòj, epi nen, epi yon pati anndan bouch tou. Anndan bouch. Se pati sa. Spesyalite sa te la. Men avèk dirijan yo, li kraze. Sa k fè l kraze? Yo annik mande yon rapò, epi yon lòt ti moman w tande kote boule. N ap raple, atire popilasyon tou, te gen yon sèvis istopatoloji ki te la tou. Avèk dirijan sa yo, sèvis sa jounen jodi a kote l? Ebyen, sèvis sa, istopatoloji se sèvis ki pèmèt lè moun nan gen yon pwoblèm, tankou yon mas, ou pran l, ou al etidye l pou wè èske se kansè moun nan gen oubyen èske moun nan sou wout pou l devlope yon kansè. La ou vle di m se dirijan yo, se direktè a, Kòk, Dubé avèk Kòk, se yo k ap dirije lopital la kounye a? Wi, se sou rèy yo sèvis sa yo kraze. Sa vle di sèvis ki te egziste ankò, sou rèy yo, yo kraze. Ou gen medsen de fami tou. Medsen de fami sou rèy moun sa yo ki te egziste jounen jodi a ki pa la ankò. Kounye a nou gon sèvis ki se iwoloji, ki se sèvis prensipal a direktè lopital la, kote ke lè w gade sèvis sa w ap wè sèvis sa se yon sèvis ki prèske kraze, ki tounen sèvis prive yo, paske nòmalman lè rezidan yo vini nan lopital Jistinyen se travay yo vin travay, yo vin aprann, men pandan leta, pandan y ap aprann nan tou yo tou bay popilasyon sèvis. Si w vini la a minui a inè di maten, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn sèvis sa, ou p ap jwenn MDS, se rezidan ke w ap jwenn. Ebyen, jounen jodi a, yo gen plizyè ane depi ke yo pa janm pran rezidan pou vin nan sèvis iwoloji a. Sa MDS la vle di? MDS la vle di medsen sèvis. Pa egzanp, medsen sèvis la, se li menm Leta peye. N ap tou pwofite raple popilasyon an ke nou menm nou pa nan grèv, nou menm kòm rezidan. Nou jis pa rapò a sitiyasyon ki kanpe a, nou fè yon arè de travay. Men kòm lopital Jistinyen se yon lopital swa ki gen karans an resous imèn oubyen resous imèn yo mal repati, pa egzanp, lè w ap gade yon sèvis tankou chiriji ke m afekte ladan l, yon sèvis ki ta dwe gen 10 medsen pou ap opere, li gen 3, Yon sèvis ki, lè l te kòmanse, yo di nou ke ki te gen 27 enfimyè, ki pase a 3 grenn enfimyè, ebyen, kiyès k ap travay, k ap jwe wòl ni medsen sa yo pafwa lannwit, pafwa nan lajounen, se kiyès k ap jwe wòl enfimyè, se rezidan avèk entèn. Sa vle di nou ka konprann, yn fwa ke medsen yo kanpe travay, gen sèvis nan nan Justinien, majorite lopital la paralize vrè paske se rezidan ki konn ap bourike, se rezidan k ap fè ni travay enfimyè. E w ap gade lè sal yo sal, sal yo tankou sal chiriji a yo sal, ou pa wè moun ki vini ki pou vin netwaye yo. Tande ak wè se de, nou ta renmen pafwa popilasyon an menm, menm lè nou fin pale tou, yo menm pafwa bay yon ti vizit nan espas la oubyen moun ki te pase deja m panse yo ka rele tou pou bay enfòmasyon. Ok. Pou afè jis avan, e sekirite, se kondisyon sekirite ki gen nan lopital la. Gon sou komisarya, ki itilite l, ki sa li menm li pote kòm solisyon nan sitiyasyon sa? Bon, e Kesyon sa se yon bèl kesyon ke n ap byen kontan reponn. Nou te jwenn avèk dirijan yo. Lè nou di dirijan, dirijan lopital la. Daprè sa doktè Coq te di, direktè medikal la, li te di ke leta peye des agents de sécurité. Ajan de se, li te di ke sou komisarya se yo menm ki te mande pou mete l la. Ki enfòmasyon l bay? Li di ke sou komisarya pa gen pou l enplike nan zafè lopital la, se si gen yon ensidan ki depase fòs ajan de sekirite ke leta peye yo, se lè sa a komisarya ap vini kòm bakòp. Se enfòmasyon sa yo ke te bay. Sa vle di, yonn nan pwoblèm n ap tou avèti popilasyon an e klarifye pou yo tou ke ajan de sekirite ke y ap pale de li a, nou nou pa konn wè l. Se sèlman nan yon grenn sèvis nan lopital la, nan ijans ke nou konn wè yon moun ki konn ap fè travay li. Se aprè ensidan fin pase nou konnen leta plen moun leta peye pou vin, pou bay, pou jwe wòl ajan de sekirite a, e ke yo menm yo pa vini. Men nou tou raple nan revandikasyon nou tou, pou n retounen travay nan mezon kote nou rete yo fò, ki fè nou an, fò mete lanpadè, fò mete limyè pou nou vin travay. Fò yo mete ajan de sekirite, ni ke se nan espas tout kote nou gen batiman pou rezidans lan, men nan lakou lopital la tou fò yo mete ajan de sekirite, epi sal yo tou fò yo mete ajan de sekirite. Pase si yo pa mete ajan de sekirite nou menm, si nou remake ke se vre ke nou vin etidye, se vre ke nou vin travay, men nou ka pèdi vi nou avan menm ke nou fin etidye. La, nou gen ansanm de revandikasyon ke nou fè. Jis avan, eskize m kòlèg, nou wè gen yon pakèt bagay ki atè a la, tankou gen trik, bagay mistik. Sa k mete yo? Kilè nou wè yo? E nou ap raple popilasyon an ke a la swit de ensidan ki te rive a, nou menm nou t ap atann ke pou dirijan yo te kapab vini chita pou te vin pale ansanm avèk nou. Men olye yo vin chita yo vin pale ansanm avèk nou, Ebyen yèswa gen yonn nan moun ki ap travay nan administrasyon an, se li menm ki vini ake yon valiz, pandan ke l gon valiz li ap veye, l ap veye, l ap veye, lè l gade nou anwo, distans nou, nou ap desann pou nou soti anlè paske se a letaj nou pou nou vini, ebyen li kouri lage yon sachè nwa, e sachè nwa sa l ke l lage a epi li tou kouri. Pandan l lage sachè nwa a, nou ap raple popilasyon an ke Sa nou wè nan sachè a? Sachè a genyen non tout medsen ki ekri ladan l. Sachè a genyen yon kasav. Sachè a genyen yon chandèl ladan l. Sachè a gen Sachè a gen pwav ladan l ankò. Sachè a epi sachè a te gen yon pizon, yon pijon blanch ladan l tou. E ke nou kwè ke nou pran imaj yo, nou wè, nou wè imaj yo, e ke nou menm yè swa fè sa rive a anviwon 8 è di swa. Nou pa gentan wè vizaj moun nan? Bon, pou vizaj moun nan, nou pa gentan wè vizaj moun nan. Men sèlman nou wè ke yon moun vin ak yon valiz, ak, li vin avè yon valiz epi li mete sa la. Mentnan, se kisa nou menm nou panse de sa ou mete atè a la, bagay gen rapò avèk fetich la? Bon, e, yonn nan bagay ke n ap aprann popilasyon an ke se sèl lopital la ki gen lis non nou konplè. Nan sa ke yo ekri a, lis non tout rezidan konplè ladan l. Menm moun ki pa la. Menm moun ki pa prezan sou lakwa nan moman sa, lis non yo ladan l. Gen moun ki an Frans. Answit, menm moun ki pa menm an Ayiti, moun ki aletranje, ki moun ki an Frans, ki Etazini, lis non yo ladan l tou la. Sa vle di kisa? Sa vle di, an tèm de reyalite peyi a, olye ke yo chèche mwayen pou yo vin fè dyalòg ansanm avèk nou, pou yo analize pwoblèm yo ansanm avèk nou, pou yo chèche yon solisyon ansanm avèk nou, ebyen kisa yo menm yo fè? Yo soti pou y al bay nou non nou kay bòkò, pou al fè maji, epi pou vin lage kote ke ekri non nou. Ebyen, nou pa konnen tou si lis nou tou pa nan men tout bandi nan lakou a. Paske menm jan yo menm yo gen non nou, lè nou ap enskri isi a tou nou gen yon foto, nou bay foto an nou tou, nou bay fotokopi kat elektoral an nou tou. Menm jan yo ka soti lis sa la avèk non nou sou bay maji, nou pa konnen si lis non nou pa soti ni nan men Izo, ni nan men Ti Lapli, ni nan men Vitelòm e tout lòt gang ki ta va gen Okap ke nou pa menm konn non yo, èske se sa Pòtoprens si nou konn non yo, ebyen sa li menm pou nou menm kòm rezidan, li montre nou aklè ke dirijan lopital la soti pou yo fè maji dèyè nou, yo soti pou yo touye nou tout, e nou menm nou di ke ansanm nou menm, kòm yo menm yo deside se touye touye nou, nou menm nou pap kolabore avèk yo. Nou panike, nou panike, nou enkyè, nou panike? Nou oblije, nou pap kolabore. La, nou estime se dirijan yo ki mete maji a la, nou wè, nou kwè se yo ki mete la. Dayè, kiyès ki gen lis non nou? Gen moun ki la, Yo pandan yo la, yo pa gen anpil tan la. Nou menm rezidan fò n ta, nou ka bezwen tan pou nou konnen non. Men dirijan yo byen vit, yo konnen non. E nou wè kote ke nati a byen jwe pou nou, n ap wè, nou sot tande deklarasyon ke dam nan ki ap travay avè menm dirijan sa yo a, dam nan sot fè la. Nou wè, nou sot tande. Sa se dè prèv a lapui. Men nou menm nou te tyen aske laprès vini, yo vin sur les lieux, yo wè ak 2 grenn je yo, yo fè videyo, pase tande ak wè se 2. An nou gade ansanm de slogan ki ekri nan pòt, nan pòt yo, nan pano yo. E epi tou nou wè tou gen blòk ki moute devan pòt antre direktè la. Donk se nou menm ki mete bagay sa yo? Wi paske men sa k rive. Nan sitiyasyon ke nou menm nou te nou ladan l lan, premye sa nou te fè, nou t ap tann pou dirijan yo fè yon rankont avèk nou, pou yo te chita pale ansanm avèk nou. Dirijan yo meprize nou. Answit, nou vini, nou kloure, nou kloure administrasyon nou pa s on bwa nou kloure, e ke yo voye yon gwoup moun ki vin pale ansanm avèk nou. Epi gwoup moun yo vini, yo menm yo di ke, ebyen de tout fason, sa y ap fè fòk administrasyon ouvri. Nou menm, nou menm, nou konnen lafòs egal e nou pa vle rantre nan goumen, nan batay ak pèsòn lòt moun nan aswè, kòm yo te deside pou yo vin goumen avèk nou, nou menm nou ranfòse mouvman nou an atravè mi sa ke w wè nou fè la e n ap raple popilasyon an, se chedèv nou li ye. Se chedèv nou ye, sa se administrasyon, pòt santral administrasyon an. Kounye a nou mete blòk dèyè l. Sa vle di olye n al nan goumen fas a fas avèk ponyèt avèk yon gwoup moun, alòske gwoup moun y ap mete anfas avèk nou, anfas an nou an, se kòlèg nou yo ye, se moun k ap travay lopital la, nou mete miray sa yon fason pou nou kapab ranfòse sekirite administrasyon ke nou vle ki fèmen jiskaske dirijan yo, yo menm yo ale yo bay pye. E la de sela 2 zan ta fè yon mouvman prèske parèy, se doktè Lauré Adrien ki te oblije deplase. Sa k te gen kòm eleman nèf, sa n te pote pou nou aprè vizit Lauré Adrien? Paske se lopital pwovens li ye. E se toujou menm revandikasyon yo. Kouran, dlo. Wi, n ap raple popilasyon ke depi dèzane, revandikasyon pa chanje. Se toujou menm revandikasyon ki te la. A la swit de dirijan te vini vrèman, men lè l vini, li annik bèy pawòl, epi li ale, li vire do l. Nan sa l te di a, pa gen yon grenn ki fèt jis jounen jodi a. N ap raple popilasyon pa gen yon grenn ki di, e ke pwoblèm sa yo gen plis ke 10 zan depi se menm pwoblèm yo. Se toujou menm pwoblèm yo, menm pwoblèm ensekirite, chak ane se menm. Mentnan, an nou al gade bò kote popilasyon an, e nou pran lopital Jistinyen, se la ki ka bay sèvis a popilasyon Kapwèz la, an jeneral. Mentnan, si otorite yo oubyen si dirijan yo pa deside pou yo chita ansanm avèk nou, nou fè la fè jiska nouvèl òd? Non, m ap raple popilasyon an ke lanmou ke nou gen pou popilasyon an, kòm moun ki fèt nan Okap, ki grandi nan Okap e ki fèt Jistinyen, nou klè sou sa ke lopital la pa ka kraze. Nou p ap ka kite dè endividi soti lòt kote, dè endividi mal entansyone vin kraze lopital la pou enterè politik pa yo. Se sa k fè nou klè aske Depi gon nonb de tan ki fèt, pa gon sitiyasyon, pa gon solisyon ki bay, e ke lopital n ap mande dirijan sa yo y ap bay pye yo. Pase yo kòmanse kraze anpil sèvis ki te la deja, e nou wè de jou an jou se degrade lopital ap degrade nan men dirijan sa yo, piske dirijan sa yo, yo revele ke yo enkonpetan, yo revele ke yo pa ka jere yon kriz, yo revele ke yo kriminèl, yo revele ke yo pa gen sansiblite pou popilasyon an, pou popilasyon an ki anpil nan yo ka pa ka gen kòb pou y al nan prive. Men fò nou raple jounalis yo tou, raple popilasyon, a chak fwa lopital la fèmen, li nan avantaj dirijan sa yo paske se yo menm ki gen klinik prive yo, yn fwa ke lopital la byen mache, ebyen klinik prive yo pap fè kòb. Se sak fè lè w wè lopital la mal mache, li bon pou dirijan yo paske se yo menm ki gen klinik prive nan alantou sa la, nan tout anviwon. Raple non w avèk fonksyon w ankò. E non pa l se Guerrier Molière Monelien, prezidan komite dè rezidan HUG. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi. Wi, an efè, papye sa, sa se nan papye sa w ap swiv la, ladan l non tout rezidan yo ye. Se la yo enskri non rezidan yo ki ap travay lopital la. Ebyen, m panse kanmenm ou wè bagay yo, ou tande, ou wè. Ebyen, atè a, sa se rès maji a, dèyè twal, genyen epi fil wouj, kasav, epi genyen lòt bagay kredi ankò, epi gen balè nwa, gen sa k rele ankò yon pijon blan, ebyen se konba yo ye,